Kòman nou ye la tout ti zanmi m yo, nou anfòm? Jodi a m vin pale de kèk pòz ki pi dous lè w ap plumen yon fanm antanke gason ki ka fè fanm nan voye pi rapid. Gen fanm ki difisil pou voye lè w mete kouche sou do, ou mèt te fè jounen an w ap plumen yo, yo p ap voye. Men depi w ba yo yon pan kabann cheri, rapid vit y ap voye. De menm tou gen fanm ou ba yo pran kabann nan yo pa voye, men si w ba yo yon bon bakchat, pandan w ap ba yo bakchat la epi w ap woule krèk fanm sa cheri, li pa ka pa voye. Se menm jan tou, gen fanm se yon pòz zandolit pou ba li, pou l voye. Nou pa konn sa ki pòz zandolit la? Pòz zandolit la, se lè fi a kouche sou ka, li kouche sou kote, li ba w do, ou menm ou kouche nan do l epi w leve yon pye l pa anlè, epi w ap plumen l. Se sa ki pòz zandolit la. Wa dous tou. Lè konsa w jwenn tout bagay la. Pa mande Bondye pou fanm sa konn fè bagay. Gen fanm ki plumen, gen plumen, gen konn plumen. Si fanm sa se yon fanm ki konn plumen, se yon fanm ki renmen plumen cheri m nan, se sa nèt. Humm se sa nèt. Lòt pòz ankò ki ka fè yon fanm voye rapid, se lè w mete fanm nan chita sou bwa ou. Ou menm antanke gason ki se yon pwofesyonèl, ou kenbe de bò mouda fanm sa. W ap fè l fè ti ale vini, w ap ede fi a, kòmsi pou fi a pa twò peze w, pou l pa twò kraze senti w. W ap fè fi a fè ale vini sou kòk ou. Fi a menm, menm si se yon fanm ki konn gouye, ki konn plumen, ki plumen dous, fi sa ap ede w. Ou menm ki gason, pandan w anba la, l ap difisil pou w voye. Epi fi a li menm l ap voye pi rapid. Ou konprann? Pòz sa yo se pòz ki dous anpil. Non sèlman yo dous, epi yo ede fi a voye rapid. Yo ede w menm ki gason an tou pou w pa soti wont. Pa mande Bondye pou bann ou, ou pa gen twòp bann. Ou konprann? Ou pa gen twòp andirans pase sa epi ou mete fi a chita sou tèt bwa w cheri. L ap difisil pou w voye epi fi sa li menm l ap voye anvan w. Lè konsa w ka fè fi sa toujou renmen plumen ansanm avè w, ou konprann?